Bonjou, bonswa fanatik Konsèy a la nasyon, èske nou byen, èske nou anfòm? Sa fè kèlke semèn depi ke mwen pa moute pou m vin fè yon ti pale avèk nou, pou m vin fè yon ti dyalòg avèk chak grenn ayisyen k ap viv nan mond lan. E mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke nou byen, malgre tou e moun ki Ayiti yo, m konnen ke vrèman sa k ap pase nan peyi an la, vrèman bon, sa vin pèmèt nou pa tèlman alèz, nou pa tèlman anfòm. Men koz sitiyasyon k ap pase nan peyi an, nou menm Ayisyen, nou admèt, nou admèt e nou wè sa k ap pase an, nou bay legen, men nou koz tou, nou menm Ayisyen. Pèp lan, kisa nou bezwen? Premyeman, nou bezwen e lanmou. Fòk nou gen lanmou, fòk nou aprann renmen moun. Fòk nou apresye, apresye frè w, sè w. Paske nou se menm nan, nou pa de moun. Nou pa lòt nasyon, nou se Ayisyen. An nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab viv. Paske sa k ap pase ensekirite sa. Mwen menm m pa t panse, lè m ap imajine, m pa t panse Ayisyen, Ayisyen m konnen an te ka mechan konsa. Lè m wè sa k ap pase nan peyi an. Dyaspora vle vin pase yon ti moman nan peyi l. Malgre dyaspora ap viv nan peyi etranje an, fredi tout kote, fredi. Dyaspora depi 5 è, 6 è, li leve fòk li al travay. Men, akoz de klima, ensekirite, sa k ap pase nan peyi Dayiti, sa vin pèmèt moun yo pè, yo pa ka antre nan peyi yo, yo pa kapab vwayaje. Pèp ayisyen, an nou mete tèt nou ansanm. Otorite yo, bay pèp la yon ti chans. Si yo ba nou pouvwa, n ap fè lajan, vrèman n ap fè lajan. Nou pa fè anyen, nou pa itil anyen. Nou pa konstwi peyi a, nou pa ede yo travay. Men nou plis mete bouyay antre yo pou y ap batay antre yo ankò, mete sou pouvwa ke yo te ba nou an. An nou mete tèt nou ansanm pou nou konstwi peyi an, pou nou travay nan tèt ansanm, pou nou kapab genyen yon lòt peyi. Paske m pa pral bay kenn lòt moun chay pote. Paske se nou menm ki Ayisyen, se nou menm ki pou pran desizyon nou an men pou nou konstwi peyi an, pou nou gon lòt peyi. Paske se pa Dominiken pou n ap antre Dominiken pou Dominiken ap fè nou pase mizè, pou Dominiken ap depòte nou nan peyi l, pou Dominiken ap antre lopital pran fanm gwo vant, pou Dominiken ap di nou, nou menm des Haïtiens, c'est ce qu'on appelle des diables. Men yo menm peyi yo a chaje ensekirite, peyi yo a chaje de krim k ap fèt ladan. Koz sa vin pèmèt e nou vin pa moun, nou vin bèt, nou vin parèt lèd devan zye yo, pou n pran yon frè nou, pou n ap mete manchèt nan kou l, n ap nou tiye l, n ap elimine de moun. Sa yo pa fè sans. An nou chanje ide, an nou chanje mantalite, an nou konstwi peyi a ansanm pèp ayisyen. Mwen bouke sipriye nou twòp. Mwen bouke mande nou yon favè, paske favè sa a, li bon pou mwen, li bon pou ou. Imajine nou, yon peyi pa gen travay. Imajine, si Ayiti te gen travay, yon frè w ki Etazini, ki Kanada, ki Lafrans, oubyen ki Brezil, ki Chili, ki Sendomeng, frè a li menm, li te Brezil, l ap travay kanmenm, l ap santi l fyè sa l genyen an pou l travay pou madanm ni, pou pitit li, y ap viv alèz. Ayiti, si l te gen travay tou, manman w ti frè w t ap travay tou, ou pa t ap wè de yo. Se poutèt sa ou wè, ni chilyen, ni brezilyen, lè y ap travay, yo pa konnen de bagay de fanmi. Yo pa konn bagay sa. Sèlman si gen yon ti okazyon, fèt, ou gen dwa nan moman fèt lan la, yon bon jou la, li parèt li achte yon recho a gaz pou manman l. Li vin wè manman l la, oubyen tou pou yon plezi, li achte yon machin pou manman l. Li wè yon plezi la, wè, yo vin fete an fami ak manman l. Men pou di ke gon kòb chak semèn, chak jou, gon kòb w ap voye, pa fasil wè sa. Poukisa yo pa nan eta pou sa? Paske tout ap travay, fanmi ap travay. Sèlman pèp ayisyen, an nou mete tèt nou ansanm pou nou konstwi peyi an, pou nou devlope peyi an, pou nou chèche ekonomik, pou nou chèche ekonomik peyi an, pou nou mete peyi an sou pye. An nou pa viv sou lakwennta. Aktyèlman la, se aletranje ki kenbe peyi an. Se dyaspora yo ki kenbe peyi an. Epi nou menm Ayisyen nou pa bay dyaspora yo valè. Li mèt se Sendomeng moun nan ap viv ou sipoze ba l valè paske l pa viv nan peyi an. Malgre Repiblik Dominiken yo maltrete nou. Men tout lòt nasyon ap imilye nou tou. Gade sa nou fè. Nou tiye yon prezidan devan zye lemond k ap gade nou. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Pèp ayisyen, an nou rekonstwi peyi an. An nou refè lòt mouvman. An nou rekonstwi mantalite nou. An nou rekonstwi yon lòt fòs, yon lòt deviz. Yon lòt deviz. Fòs nasyon an, mete tèt nou ansanm, an nou pa viv nan trèt. Poukisa n ap chante pou le pays, pou les ancêtres marchons unis? Hein? Peyi an li se pou zansèt. Nou pa gen respè pou zansèt yo. Nou pa gen respè pou moun. An nou rekonstwi peyi an paske de jan n ap viv lan la, se pa yon fason, se pa yon fason pou nou ap viv konsa. Se pa yon fason pou n ap viv tankou bèt. Nou nan 21èm syèk, nan 2022 aktyèlman. Li lè pou Ayisyen ap viv byen nan 2022 sa, nan 21èm syèk sa. Ayisyen pa dwe ap viv pou se pwoblèm manje pou l genyen. Non, sa pa fè sans. Ayisyen pa dwe ap viv se pwoblèm manje l genyen. Li gen dwa gen lòt ti pwoblèm, men bagay manje pou vant li, dlo pou vant li, bwè ji. Ayisyen pa dwe nan pwoblèm sa paske nou se papa libète. Premye pèp nwa ki pran lendepandans, kilè n ap pran konsyans? Kilè n ap genyen yon lòt peyi? Kilè n ap konstwi ansanm? Konsèy a la nasyon li menm, li la pou l konseye nasyon an. An nou rejete tout ranklin. An nou fè yon kolaborasyon pou nou fè yon linyon, fè lafòs pou nou avanse ansanm pou nou konstwi peyi nou. Pèp ayisyen, poukisa tout bagay sa yo? Poukisa len ap tire? Èske nou pa wè ke moun nan ki mete zam nan men nou an, li ba nou on 10 000, li ba nou on 10 000 dola? Lè l fin mete zam nan nan men nou an, kisa l panse? Bon, li mete zam nan men nou, a kiyès nou pral goumen? Eben, li fè on fason pou l destabilize pouvwa ki anfas li an, l al dèyè yon lòt gwoup ankò an sekrè, li mete lajan nan men l, epi li fè l al batay avèk ou la, li fè w al twoke kòd antre ou menm li te bay kòb la ankò. Epi li fè de faz sa yo ap twoke kòn nou ansanm pou len touye lòt. Èske nou pa wè sa? Fikse zye nou pou nou reflechi. An nou pran konsyans, pèp ayisyen. An nou reviv yon lòt nasyon, an nou reviv yon lòt libète, an nou reviv yon lòt fratènite, lanmou, sajès lakay nou, pèp ayisyen. Sa n ap viv lan, li lè pou nou rele apre kò nou, li lè pou nou kapab konn sa ki byen, sa ki mal. Paske yon peyi pa dwe nan bagay sa. Tout jounen, yon tranzisyon, tranzisyon, tranzisyon. Se èske se peyi n ap fè? Non! Peyi a dwe genyen yon prezidan lejitim ki pou gouvène peyi an kòmsadwa. An nou viv, an nou viv an kè kontan, nou pa dwe ap viv pou n ap mache nan lari a epi n ap gade dèyè nou an chak pent, n ap mande Bondye, Bondye m soti, kite m antre. Nou pa dwe ap viv konsa, nou sipoze viv an byen, se moun nou ye tou. Konsèy a la nasyon te prè pou li konseye nou. Mwen renmen nou. Mwen renmen tout sektè ki koute la ras nwa, la ras wouj, koute sektè boujwa. Epi m ap di nou, fòk nou pa konpare. Moun k ap di n li se pitit tè Ayiti. Vye moun nan soti an Libi, li soti an Siren, li soti lòt kote, epi li pran nasyonalite a, epi n ap rele l milat. Li pa milat. Moun sa yo, si yo pa kapab mache sou lòd ayisyen an, se pou yo koupe nasyonalite yo a, se pou yo retire nasyonalite yo a, pa konfonn yon moun ki yon blan ki fè pitit avèk yon ayisyen, li vin milat. Lè l milat lan, se lè ke l pote nasyonalite ayisyen an. Se lè sa l milat. Se lè sa, si manman l ayisyen oubyen papa l se yon blan, li milat, li eritye tè a. Enben, se te yon plezi pou m te kapab pote mesaj sa pou nou. On love.